kraze m. Kè, sa misye. Misye te pran rad sou mwen, man. M pral pou misye, m ap kounya, m resi jwenn ak misye. Yo pran rad sou mwen, kounya m jwenn misye, m ap pran misye. M wè misye pou kò l la, m pap bay chans jodi a menm. Paske misye blaze m ak lòt patnè a sou devan tifi a wi menn. Yo bon blaze m lan, yo tire rad sou mwen. M ap jwenn ak misye la. Mwen menm, wi. Kèt, mesye. Kèt. Se je klè la, misye t ap bat mwen. Bat nan rèv la, gade. M t ap pran anpil baton la. Yo men, sa w fè la men? Ou pa tande sa yo di men? Ou pa dwe koupe pye bwa, olye w te dwe koupe plante ou ta plante men. On bout zaboka konsa men, w ap koupe l. E nou k ap fè bèt yo pati an. Bèt ti zwazo nou, e nou k ap fè yo pati an men. E bòs la k mete m travay tè a pou li. Sa misye ap di m la de bòs, ki bòs? Tè a pou li ye men. Tè pa pou mwen, ou pa dwe fè l. Ki bòs, ki bòs? Mèt tè a. Kounya talè ou pral tande tè a kase, kounya moun ap pèt pati kite peyi an. M pa konnen. Yo, deplase papa! Gade misye, gade. Anben misye, oh. M tap dezenstale w nan mouda bra a men, ou gen chans wi frè. Se yon bon ti pye zaboka konsa men. Gade, gade. E vre wi misye ap kraze pye bwa, kraze brize. M pral di bòs la sa pou ou. M ta renmen jwenn bòs la. M pral di l sa pou ou. Vini, di l ap woule sou resi. M pral di sa pou ou. Li menm ankò? Sa m pa dwe pran la? M oblije pran. Alo? Wi, bonswa. M anfòm wi, gras a Dye. Ok. M pa konprann. M pa konprann sa w di an byen non. Ou renmen m, m pa vle pran apèl. Kòman telefòn mwen pou mwen, m pran apèl lè m vle. Lè fini tou, ou pa menm konnen si paran m vle m pran apèl, ou annik ap plede rele m, ekri m yon pakèt SMS. Yon pakèt bagay w ap plede pale men ou fè m pa ka aprann leson m oh. M pa t di w deja? Dayè m te ba w tout verite an deja. Ou pa bezwen menm ap panse lòt bagay, ou pa bezwen met lide lòt lide nan tèt ou. M te di w mèt efase m nan lis ou. Epi tou m pa santi m ka pale. M ale. Jan ti gason sa ap anmède m la, li fè m santi l renmen m tout bon vre men malerezman m gen objektif, m pa ka fè anyen pou li nan ka sa non. Sa m ta dwe fè la? Genlè fèmen pou m ta fèmen telefòn nan oubyen sou lis nwa pou m ta mete l, m ta bloke l paske ti nèg sa franchman li vle fè m fou. Merde m konsa. Li la ap plede anmède m, anmède m, anmède m, on afè renmen, renmen. Mande m sa k renmen an, m pa konnen. M'en si m te di l m ap renmen. Bon, m al gade si manmi m vini. Mesye. Gwo grangou k ap bat mwen la menm, sa pou m ta fè la? M pral manje yon ti ten. Yo pa gou non menm. A, kèt mesye, m ta manje ti wòch sa, men m pa konn si l gou. A, li pa gou menm. M ap oblije menm. An, li pa bon. Wòch la, pye a pa bon menm. Oh! Sa pa yon pye gwayav? M oblije. M pral devaste l. M kòmanse genyen. Oh, men yo gwo. Hey! M ap devaste l jodi a. M gwo grangou k ap bat mwen la menm. Men djaz la simin. Oh! Pa bon pou anndan m non men. Djaz la twò simin. Menm si grangou ap bat mwen, men m ap oblije. Sa men, gade yon lòt ankò. Just that's it. Fini? Wi. E tout rele m rele w m pa ka, ou pa ka pran tan pou w pale avèk mwen. Sa k fè sa? M te gen kesyon sa pou m te poze w wi. Sa k fè w rele m nan telefòn konsa? Èske ou pa ka reponn li? Byen fasil, ou ka reponn li. Èske m pa di w mwen menm, m pa mete m nan pale nan telefòn avèk moun? Kòm ou poze m yon kesyon, m ap reponn li. Tout sa m enpòtan pou yon moun, moun nan toujou ba l enpòtans. Toujou pran l a kè, tout sa m enpòtan. Se nan sans sa. Sa m di w pa rele m nan telefòn, ou ekri m, ou wè m pa fè w repons, ou la w ap pèsiste, m pèsiste. Sa vle di, ok, m te gen sa pou m te di w wi. Èske definitivman ou p ap renmen avèk mwen? Non. Sa vle di ou vle m fou nan lari a pou m ap rele Djoune, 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 Djoune. Pou ou menm, se sa w vle, se sa w vle m devni. Sa vle di ou panse m ap kwè w? Kòman, oh, se yon gwo bagay ou di la, ou pa kwè m? Kisa beyi ye pou ou? Ki beyi sa w ap di la? Ki beyi sa m ap di an? Ben beyi yon senp zanmi, kòm m apresye l, m apresye l, e ti jenn gason m li tankou m ka pale avèk beyi. Limena gran chire sa, m konnen l ap grate tèt li swa. Ebyen kòm ou te konnen, ebyen, ok, se pa de bagay beyi nou pral pale la. Fò w kwè nan sa m di w lan. Se kwè m ap kwè la wi. Ok. Kisa m dwe fè, menm m te poze kesyon an deja, kisa m dwe fè jis pou asèpte avèk sa m di w la. Se ke mwen vrèman renmen w, bon, mo renmen an mwen l twò piti pou m ta di w. Si te gen yon lòt mo m te ka envante nan vokabilè m, paske m t ap envante l. E mo sa a mwen t ap envante an, mwen t ap fin di w li, apre sa, mwen tou retire l nan diksyonè, nan vokabilè, sa l te ye a. Ou fini? M pa renmen fason w ye a. Sa vle di, si kè yon moun ki vrèman apresye w, ou pran sa de mal, ou gade sa mal. E tande w pa konn tenten nan tèt ou? Pou ou, Nan kisa w tande? Nan zòrèy? Pou ou m avèg. Pou ou m soud, m avèg. M pa wè, m pa tande. Adje. Kounye a granm bonè sa w ta renmen mete m nan pèdisyon. Ta renmen lage m nan pèdisyon. Ebyen. Chet! Pa misye ki nan pye gwav la? Misye pa janm vle kite gwav la bon non menn. Pral moutre l on bagay. M ap resi pran l la. M ap moutre misye mwen ki ti rasta, l poko konn sa k mwen nan. M pral pran de ah ah! De ti wòch sa yo. Ah ti sa yo twò piti, m pral moutre l on bagay. Jèt janm gad gwosè wòch misye fè m kenbe nan men m. Oh! Mesye, piga gen gwav, piga gen gwav k ap tonbe twouve la non. Oh, gad on tranblanntè! Ah, konpè. An, e ou k te. Enben ok, m ap regle avè w. M pa ka regle avè w tou? Ah, m pran kouri la, papa. M pa konn sa k mwen menm nan. Oh, ti nèg la ka byen grangou m fè misye kouri nan gwayav la wi menn. Enben se yon, e kòmsi m te konnen w t ap pase la, se yon kado m te jis pote pou ou. Jodi a, jès m pral fè a, e kòmsi se kè m m ap rache, m ap ba ou l. E kòmsi se kè m m ap pran. Ou wè? Ou te ka di m fou, kòmsi m rache kè m. Se kòmsi se kè m m ap ofri ba ou. Epi m bouke wi, m pa ka kanpe anpil. Fon ti tann, fon ti tann. Se kòmsi se kè m, se prèv lanmou an, se prèv lanmou an. Ebyen ok, men sa mwen te pote pou ou. Sa sa? M te di w se kòmsi kè m mwen pran. Kòmsi yon bagay senbolik ki montre m kòman m renmen w. Kenbe, kenbe makak, bagay malpwòpte w la tande, epi mèsi dèske w te deranje m.